Kev? Dani, Kev? Madanm Lovena, kòman ou ye? Mwen anfòm, e ou menm? M anfòm gras a Dye. Ok, m wè sa. Ya, antouka, m kontan rewè w ankò. Mwen menm tou. E apre sa ki te ye? Ou konnen mwen la akoz de travay mwen tou sa, konnen. Pa gen tan, epi tou konnen m gon pitit. Ah, ok, ou gon pitit? Wi, m gon pitit fi. Ya, m kontan sa wi. Dakò, ou menm ou poko gen timoun tou sa? Non, m poko gen, non. E m panse ke pitit fi ke ou gen an li bèl menm jan avè w. Menm jan avè m. Ya, m ta renmen wè sa. Ok. Dakò, pa gen pwoblèm. E apre sa, sa ki te ye? Mwen poze m. Konnen. Ya, ebyen sa ye. Antouka, kisa w fè menm? Ou konnen, nou jis la, n al travay tou sa. Ah bon? E apre lòt aktivite tou, tou sa. Antouka, depi w di m w al travay. Epi tou, an pasan, Mrs. Lee te ban m yon kay, vrèman. Ou konnen ke m vrèman pa apresye kay la, e la pou m te tou di w sa. M byen kontan m di w la. Kòman w fè pa apresye l? Kisa ki nan kay la kòmsi? Sa k fè m pa apresye kay la? E paske lè m t al ladann nan, mwen te kòmsi, mwen te retounen ladann ankò, mwen te mennen yon zanmi m. Kèt! Pandan m sot kay zanmi m nan la, ban m tou pwofite rele Beyoncé, paske m gon news pou li. Alo, madanm, kòman w ye la? Silvouplè, m bò kot kay marenn ou an, rive jwenn mwen, paske m gon news pou ou. Fè vit wi, m konn kiyès ou ye, m ap tann ou. Dakò cheri. Epi zanmi m nan di konsa, selon sa l wè nan kay la, li wè kay la woule. Epi si m santi sa, depi lè m ap pale la, m santi tout san m ap tresayi epi m wè ke kay la vrèman pa yon kay ki nòmal. Ebyen, pa gen pwoblèm non, so m ap fè jere sa kanmenm. Dakò. Ya. E apre sa, ou konnen depi lè Mesye Sley te voye m al montre w kay lan, depi lè ou ret nan lespri m. Ah bon? Ya. Ah ah, epi ou pa t tou di m sa? Ya, ou konnen, m te yon ti jan bizi paske m te an mouvman. Se sa k fè m pa t jwenn posiblite pou m te tou di w sa. Ah, dakò, pa gen pwoblèm. Epi Men m panse jodi an se yon gran jou pou mwen paske m jwenn posiblite pou m di w sa. Mesye Sley, ou pa di Mesye Sley, ou fè m sonje Mesye Sley, Mesye Kev. Dakò. E ou pa sèlman kòmsi grave nan lespri m. M panse èvè kote ke m pase, ou still toujou nan mwen, m ap panse avè w. Oh, ou pa janm di m bagay sa yo. Lè pou m te avè w sa, m panse jodi an, se yon gran jou. M te di w sa. Dakò, an pasan. An pasan, ou vrèman bèl. Mèsi, mesye Kev. Ou gen bèl je. Mèsi. Bèl souri. Mwen rive rapid tou, madanm. Wi, e ti tèt zen pitit. Se sa m konnen. M ap pran l la. Ok, ou menm, waw. Arèt, silteplè, arèt, arèt. Dakò. Ou konnen m pa twò vin ap pran gason akòz m konnen pitit fi m nan, m pa vle mete nenpòt moun nan vi m akòz de pitit mwen an. M panse kòmsi petèt sa ka rive ou te fè yon chwa kòmsi ki pa bon. Wi pitit, solèy la twò cho. Ann al kanpe pi ba. E se pa rezon pou pa fè yon lòt chwa. Paske vi an se eseye, re-eseye ankò. Ke w ap jwenn solisyon a tout bagay. Se sa m panse. Paske yon echèk pa vle di ke yon echèk pa vle di yon defèt pou sa. Wi, mwen konnen sa, men fò pa bliye ke ou jèn, ou poko tankou ou poko vin timoun, ou pa konprann sa m ap di a. Ou pa konprann, paske. Non, m panse sa pa pwoblèm. Pa bliye se yon ti fi m ap leve, m pa ka pran nenpòt moun mete ansanm avè m. M pa konn kiyès ou ye, Kev, ou konprann sa m di w la? Ya, m konprann. Sa pa yon pwoblèm tou. Sa pa yon pwoblèm paske il suffit que depi m renmen w, m panse pitit ou an m ap renmen l menm jan avè w. Paske se sa w ye. Paske dabò, sa k fè m renmen w, se paske kòmsi lanmou manifeste nan kè m pou ou. Men m panse menm jan lanmou manifeste nan, kòmsi l ap manifeste nan kè m pou pitit fi an tou. Ok, pa gen pwoblèm. Pitit kòman w ye la menm? M anfòm wi, ou menm? Ah m anfòm, pitit. Pa gen pèdi tan. Ou sonje zanmi Kiki m te montre w lan? Wi, m sonje l. Pitit, pandan m ap sot nan antèman Cheyou, epi m kwaze avèk misye, epi m wè l chita. M etone paske m pa t atann ke m t ap wè l nan wout la. Epi m di, oh, sa pa Angelo? Li di m wi. Li di m chita. Kounye a m chita. Kounye a, nou vin kòmsi ap fè salitasyon. Apre sa nou fini. Kounye a l di m konsa, èske m ka fèmen je m? Ou konnen se fanm. M fè ti kapris epi m fèmen je m. Kounye a la, li di m konsa, m ka ouvri l kounye a. Lè m ouvri zye m, kisa m wè? Flè. M etone, m di, oh, kòman sa flè? Li di m wi. M di konsa, e si m pa t pase la? Kounye a la, l ap eksplike m yon pakèt bagay, kòmsi pou l ka demontre m lanmou ke l gen pou mwen. Kounye a la, kòm ou se bon zanmi m, se sa k fè se ou menm m rele pou m mande w yon konsèy nan sa. Sa w ka di m de sa? M tande tout sa w di yo, men m ap panse pou ou. Men m poko fin di a 100 pou 100. Sa pa fè m vrèman frape m. Mèsi bokou. Ou menm tou. Depi nan machin, depi lè m te wè w la. Sa fè tèlman frape m oblije jodi a m konsa. Ou serye? Wi, sa pa fè m vrèman frape m, m vrèman renmen l. Ebyen ok. Antouka, pa gen pwoblèm. Ebyen ok, pa gen pwoblèm non. M di w pa panse sou sa. So, poukisa w oblije panse? Paske, dabò repons lan ou konn kisa l ye deja. Ou konnen si l pozitif oubyen tou si l negatif. M panse ou ka tou di m sa. Ou ka tou ban m repons lan. Non, m ap panse sou sa, m ap panse sou sa. Bon, sa m pral di w la, ou konnen chak moun ou pran, relasyon an li tèmine trè trè mal. Bon, kounye a, sa k pi enpòtan, se ke fò w fè yon ti poze, pa kouri al nan relasyon ankò. Epi sa konsèy m ap pote pou ou, swiv li, gad kijan l ye, si l renmen w tout bon vre. Paske gen anpil jèn gason deyò a, yo pa bezwen fanm nan, yo pran l. Poze w, poze san w. Konsa, wa gade jan sa ka pase ant ou menm avè l. Pitit, mèsi anpil, anpil, anpil. M pa t regrèt ke m te gen w kòm zanmi. M annik rele w la, kounya ou vini. E m jwenn yon bon konsèy nan men w vre. Sa w di a vre, m ap swiv misye pou m wè e ki jan de moun ke l ye, m ap pran enfòmasyon pou m wè ki jan de moun li ye. Apre sa, pou m ka konnen si m ka fè afè avè l. Men, pitit, mèsi anpil, paske se kay zanmi m nan m te sòti, jan m di w lan. M ap oblije rantre, m prale. M p ap kenbe w twòp non. Men m ale, sista. Pitit, m ale. Bon, enben ok, kòm ou di m w ap panse sou sa, m panse fò m ba w tan pou reflechi tou, ok? Enben, m panse sa p ap pwoblèm pou ou si nou ta fè echanj de kowòdone, n a pale plis. Ah, ban m pa w la pito. Non, poukisa m pa oblije ba w pa m nan, paske sa ka rive. Non, gade m, gade m ka rele w. Poukisa? Mwen, m ka rele w, m ka rele w. Non, m pa wè kòmsi li twò kòmsi li nesesè pou m ba w pa m nan. Paske sa ka rive e nan mari w se pa sa ki enpòtan pou ou paske ou toujou okipe. Men m panse mwen menm m gen plis tan lib ke ou. Lè m gen tan konsa m ka rele w, nou fè ti pale. Jan m wè w sènen m nan la, gade nimewo a pou m ba w. Ou pa sou kòman ou ye? Ah, m anfòm wi, ou menm? Mwen anfòm. M rele w, m panse ou pa t ap vini wi. Ah, m pa t ap fè anyen lakay la. M annik pase menm m pran valiz sa pou m vin kote w. M wè w vrèman sexy. Men ou konnen, m ap jere sexy. M renmen sa wi. Kounye a, de sa nou te pale avantyè a, kòman sa ye? Ah, bon m di w. Bagay sa yo pa nan tèt mwen menm. Paske premye mennaj mwen mouri, dezyèm nan menm al bay den. Bagay sa yo pa nan tèt mwen menm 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 pou le moman. Paske m vin panse kòmsi se kèk konplo tou. Paske ou se bon zanmi Kiki. Epi kòmsi pou mwen Kiki ale konsa epi ou menm pou vin ap koze, m twouve sa vrèman biza. Se pou le moman tou ki fè m vin plis pa fokis sou bagay sa. Sa vle di, pwoblèm ou genyen se paske m se zanmi Kiki a. Pa vre? Wi. Men m panse si w pral gad sou sa, ou p ap janm fè yon bon renmen. Antouka. Ebyen ok, pa gen pwoblèm, so. Ok, m ka konprann ou. Ok. Ok, mèsi. Madanm nan pran se sa? Ok. Ya. Antouka, ban mwen rele la. Ebyen, ok, ou ka rele. Ou ka rele. Men sa va pote plis ban mwen pou m peye. Non, ou pa bezwen, ou pa bezwen fè emergency, silvouplè. So, m ap peye. Dani? Oh, m ale. Nou gen tout fin pale? Oh oh. Si w pral gade yon zanmi w ta yon zanmi w, ou pral di a, paske entèl ta entèl la, m pa pou a entèl. Non, m pa panse l konsa non, men ou konnen m te nan yon moman trè difisil. Wi. E sa vin fè kòmsi m vin manke kòmsi konfyans nan gason. Ou mèt kwè m cheri. M panse nou tout se moun, men nou tout pa gen menm kè. M konprann se vre. Ou konprann? Paske m wè w vrèman, vrèman anfòm. E ou vrèman nan sans mwen. Yon moun tankou w m t ap chache. Ah bon? Gason se toujou konsa. Aprè sa, toujou gen yon eskiz. Wi, nou fini. Ebyen, sa n ap fè? Nou prale, donk nou te gentan peye ou pa? Non, nou poko peye, yo poko vote resi a pou nou. Ah, ok. Ok. Dakò. Non, ou pa bezwen peye, non. Non, kite peye. Non, men se yon ka pa peye, w ap enkyete w. Ou pa bezwen enkyete w non plis. Dakò. Li te avanse? Ou pa sou vrèman bèl wi. Mèsi. Ou pa pote mwen? Non, m pa pote anyen non. Èske sa pa t vin nan ide m? M panse ou fin panse pou tout sa m te pale avè w yo? Pa vrèman. Sa k fè sa? M poko fin panse. Paske bagay yo long devan m la. Se bon. M konnen yo t ap toujou long. Men, sa gen konbyen jou m panse sa? Ou ka gentan panse sou sa pou mwen. Paske kè m cho. M konprann, se vre. Men, jan w panse l fasil la, li pa fasil konsa vre. M te gentan konnen l pa p osi fasil. Men, pou yon moun ke m renmen, mwen prè pou m fè tout sakrifis pou li, pou m arive genyen l. Bon, kounya la, ban m kèlke jou, m pral panse. Apre sa, m panse m a ba w yon repons. Men pou le moman la, m poko ka di w anyen. M poko ka mete w espwa, m poko ka di w anyen. M vrèman, m vrèman enpasyan. Waw, chè, ou konnen vwa ou vrèman chame m. Sa w gen la? Zanmi m nan wi. Ah, pitit, m wè w ap met nan kò w la wi. Men wi pitit, ou konnen fò met nan kò nou. Byen ok, m pa rete non, bay m ap pran pi devan la. Byen ok cheri, al degaje w. Dakò, m ale. Ok. Wi, serye. Wi, m p ap twò rete non, paske mwen tan pare, m pa vle pou lapli a pran m la, bon m ale. Jan m te di w lan, m pral panse pou ou, aprè sa m a ba w yon repons. Bon, m kontan. M kontan ti pale a, kè m vrèman kontan tou. Dakò, m te kontan wè w. Ok. Dakò. M ale. Ok. pa bòdò w. Difikilte yo twò piti pou m elwanye m de ou. Tout sa m genyen se pou ou. Mwen santi m kole. Te di m t ap rele mesye Sley wi. Fò m tou pwofite rele l. Alo? Alo, mesye Sley? Kòman w ye? Oh, m anfòm gras a Dye, ou menm? Ok, bon, ok. Ban m di w, m te di w m t ap rele w pou w te vin lakay mwen, epi m te di w lè m disponib. Epi m disponib, ou ka vini paske m te gentan voye adrès la pou ou pa e sou WhatsApp. Ou te wè l? Ebyen ok, degaje w vini, m ap tann ou. Paske m gen pou m sòti, m vle w vini, apre sa pou nou ka pale sa nou gen pou nou pale, apre sa pou m ka deplase. Dakò. Mwen menm tou. Sabi? Sabi! Wi mami. Sa w fè la? M pa fè anyen non. M gen yon zanmi m k ap vin la. Men m tande baryè a frape. Desann al gad si e pa li menm pou w moute avè l pou mwen. Dakò mami. Dakò. Waw! Jan fi a pale a, ta sanble gen espwa wi. Angelo, jwèt pou ou. Kòman w ye menm, mesye Sley? M anfòm wi, ou menm? Epi tou, kot machin ou? Paske m pa tande wi machin devan. Ah, machin mwen anba, m kite l kanpe anba. Ok, dakò. Epi tou, konnen m poko gen moun k ap travay, m te plis kwè achte lòt kay la, m te ka jwenn moun ki t ap travay, epi lè w t ap vini, omwen m te ka, li te ka ouvri baryè pou ou, pou w ka rantre ak machin nan. Pa gen pwoblèm. Bon, ok, pa poutèt sa m te rele w. Dakò. Sa m te rele w la, se pou kay la, kay ou te vann mwen an. Yeah. E okòmansman m te vrèman renmen kay la. Men, au fur et à mesure, lè m tankou m vin avèk zanmi m, bagay sa yo, selon sa yo wè nan kay la. Mwen, ou konnen m pa twò fò nan bagay mistik tou sa, men yo di ke yo wè kay la ante. Vrèman? Wi. Epi mwen pa atann a sa non. Ou ka pa atann a sa paske ou pa t ap viv nan kay la. Men mwen menm, selon sa yo di m, yo di m kay la ante. Oh oh! Kot limena sa pral la? Jan m te bezwen w pitit, m te si tèlman bezwen w. Hey! Sa k gen menm? Depi w di w bezwen m, kèk zen w gen pou mwen? Ou konnen pitit. Kounya kote w pral la? Pi ban m ap rive. M al chache yon bagay. Oh oh, yon moun wi pitit ki gon ti kòb l ap ban mwen pitit, m tou di te m rive pran l nan men l wi. Kisa w kwaze avè m la? Jis kibò w pral dèyè kòb sa? Oh lè a la, m p ap rive lwen. Bon, alò, pito paske pou mwen depi e lajan m pa negosye. Non cheri, moun nan pa t konn si m t ap vin a moun bebe. Ok, an palan de kiyès? Pitit, ban m di w. Hey, premye news m gen pou ou, m gentan chanje telefòn bebe. M vann biblo a. M p ap pale pri a, men m vann biblo a. M kite kòb pa w la pou ou lakay ou wi. E lakay la di, m kite kòb la lakay pou ou pou w ka achte telefòn pa w la. Kilè pou m vin chache telefòn nan? Hein? Kilè pou m vin chache? Ou mèt tcheke m nenpòt lè ou bon, ou mèt vin tcheke m ap ba ou l. Pita m met poulòp sou ou. Enhen. Apre sa ban m di w pitit, m sitèlman kontan sòti avè w, men m panse ke tout bagay kanmenm byen pase. Wi, tout bagay te byen pase wi. Sa k pase ankò? Oh, tèt chaje. Epi, e sa ankò m vin remake nan kay la, e paske gon lè m al nan kay la epi m tande yon bri, epi lè m al, lè m kouri, kòmsi m wè, kòmsi imaj ap pase, epi m te vrèman pè, epi m tou di m p ap tounen nan kay la ankò, epi piske ou menm ki konn sa w pral fè avè m, paske kòb mwen gentan nan men w deja, E m pa konn sa w ap remèt mwen kòb mwen oubyen w ka achte yon lòt kay pou mwen. M pa konn sa w ap fè. Ok. Ok. Siman, mwen gen yon mesye, mwen te lwe kay la. Men misye pa t, li pa t kretyen. Siman se li menm, misye te nan pwoblèm avè m, siman se li menm ki kapab fè sa. Ah, enben, antouka. Ayo, m vrèman. De tout fason, de tout fason, ou pa bezwen pè. Ok. Mwen gen yon lòt kay m ap ba ou. Si tout fwa sa pa ba w pwoblèm. M pa konnen. Wi, sa va depann, men fò kay la bèl. M panse w ap renmen. Fò l menm jan avèk kay. Ya, m panse w ap renmen kay la. M panse w ap renmen. M swete sa. M panse w ap renmen. Paske w konnen avè, depi w fè, depi w te gentan fè chwa de mwen, m panse w ap jwenn, w ap jwenn bon sèvis. Ok, m swete sa. Mèsi. Dakò. Apre sa, kòman pitit ou ye menm? Ah, m wè l ap fè, m wè l ap grandi, l ap grandi sèlman. Wi, fi a ap grandi vre, pa manti. Ou konnen, sèl grenn pitit fi a m genyen, fò m jere l. Ok. Waw, ou konnen ou gen yon bèl souri. Mèsi. Ou oblije bèl konsa? Kòm toujou, mesye Sley. Depi nan machin nan mwen panse avè w. Oh, poukisa? Anfèt, depi lè ou te vini nan biwo a, le 8 mas, jou lè ou te vini achte kay la, depi lè sa ou just, mwen just pasyone de ou. Ah bon? Epi ou pa t montre m sa non. Ou vrèman epate m. Dakò. Pandan m ap vini la, m ap chache, m ap chache patou dans la nature pou m wè yon bagay pou m te ka konpare avè w, mwen pa ka jwenn. Oh! Ou fè m sezi. Ah ah, tout bagay sa yo menm? Mwen te pare pou mwen jodi a. Pa vrèman men, ou konnen. Wè w senpleman jodi a fè m santi m byen. Oh oh! Ebyen m te byen fèt envite w lakay mwen. Alò, m te di w m te bezwen w. Wi. M te di w m te bezwen w, men w pa t konnen. An pasan, w ap ouvè ansanm avè m? T'inquiète, pa bezwen enkyete w. Ok, pa gen pwoblèm. Se pa nou. Ebyen ok. Antouka, m te vrèman kontan pase moman sa ansanm avè w, men m pral sòti. M te di w m pral sòti, pa vre? Dakò. Èske m ka akonpanye w? Mwen menm tou. Non, pa gen pwoblèm non. Mwen menm tou m gen pou m sòti paske m gen yon travay, m gen yon moun ki gen pou vin kote m. Mwen menm tou m pral sòti. Dakò. N ap toujou kontinye pale? Wi, pa gen pwoblèm. Men sa m ap di w, rele m leswa paske konnen leswa m vrèman okipe. Epi tou, lè m gen dòmi m pa renmen moun rele m. Mwen menm tou, leswa mwen pa vrèman gen tan. Mwen pa vrèman gen tan. Ebyen, mwen kontan wè w, madam. Yon lòt fwa n a rankontre mesye Sley. Dakò. Dakò. Bye. Kounya pitit, jan m tap swiv la, Kervke la te byen pase wi. Men piga, bagay mawozo Kev ap jere tou non. Non m pa kwè bagay mawozo l tap regle. Paske n abitye fè kou avè l, m konnen s on ti jèn jèn, e sa k fè e nan men l m te lage kou a pitit. Bon antouka m kwè nan li papa. Mwen menm tou pitit. Oh oh, nou byen kwè nan li. Men li poko rele w? Non li poko rele m non, m bezwen l pou m fè yon ti pale avè l pou m konn kòman sa te ye, sa k di, sa k fèt, pou nou ka konn ki pwosesis pou nou mete an kou. Ebyen ok. Donk, eseye rele l. Pale avè l epi pou n jere tout bagay. Epi m a di w tout sa k tonbe. Ebyen ok, ou konnen nou pa t gen randevou si n t ap kwaze, sa m t ap di w pitit. Pa bliye pita m ap vin dèyè bagay la. Non, ou pa bezwen enkyete w. M konnen w pye poudre w ye. Non, ou mèt vin dèyè l, w ap jwenn li. Bon m di w m kite l pou ou monchè. Èske m te ka achte pa m nan ou menm pou w pa t achte? Ebyen ok. Dakò cheri.